Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se mwen se Janique Fontilien, zanmi nou, ki retounen nan kay la avèk yon nouvo videyo. Oh, avan mwen kòmanse rakonte nou istwa a, fòk mwen di nou mèsi. Oh, m pa ka pase endiferan. M pa ka pa di nou mèsi. M ap remèsye nou tout. Nou tout bèl medam mwen yo, mesye m yo, ki abòne, ki like, ki kòmante. Mèsi, mèsi. Nou nan kè m. E m ap mande nou tout, tout moun ki poko abòne avèk chanèl la, mwen envite nou tout vini, vini, vini an foul, m ap tann nou. Gen plas pou nou tout. M ap tann nou, vini, vini. Ede m grandi chanèl la. Like, abòne, pataje, kòmante, kite yon ti kòmantè. M ap tann nou. Videyo jodi a se kisa li ye mes chéris? Bèl doudou m yo, bèl rèn mwen yo. Videyo jodi a se m ap esplike nou yon ti istwa de mwen menm menm. Legliz mwen mache a se yon legliz blan. Bon, pa gen moun ki blan non, moun ki gen po jòn, se sa. Men, ou konnen nan peyi nou, yo toujou di blan. Men pa gen moun ki blan vrèman. Moun po jòn. Kevinson, on dirè m wè limyè a briye, fò di m wè figi m pa twò blanch. Wi, se konsa mes amours. Gen moun ki gen po jòn, men pa gen moun ki blan. Men, mwen menm m toujou al legliz a yon fason, pase mwen menm, mwen m son sè ki, mwen menm m pa wè l menm jan avèk tout moun, pase m toujou, lè m pral legliz, fò m santi mwen ok. Fò m santi m ok depi lakay mwen. Men kòm nou konnen sè yo, yo menm moun blan yo, se moun ki genyen kò yo, ki mens souvan tou gen nan yo ki gen kò yo, ki gwo men ki pa gen menm tay ansanm avèk nou, paske tout moun pa gen menm tay. Bèl medam kreyòl mwen yo, fanm nwa yo, nou konnen nou, nou konnen tay nou, nou konnen fòm nou. Eskize mwen, m ap fè yon ti leve pou m montre nou sa m ap di a. Pandansetan nou wè m devan kamera, mwen m se yon moun ki timid. Men lè m gen sa m gen pou m regle a, mwen pa timid. Ou konprann? Se pa vle di m ap montre nou wondè mwen non, mwen pa moun konsa. E pou moun ki rekonèt mwen byen, nou konnen m soti nan fanmi moun ki gen gwo zo epi ki gen wondè tou, nou konn sa. Epi men sa m vle montre nou mes chéris. Mwen menm depi lè m al achte rad la mwen antre nan yon boutik, nan yon shop. E menm madam nan m te montre l, epi lè m montre l mwen di l mwen mezire wòb la, epi lè m fin mezire wòb la mwen di madam nan mwen santi fòm mwen twò parèt, kò m twò parèt epi sa madam nan te di mwen brezilyèn nan, yon brezilyèn li ye, li di mwen Non, li di m ou pa bezwen nwi. Li di se Bondye ki ba ou fòm ou, Bondye ki ba ou kò ou. Kèlkeswa wòb ou ta mete, kèlkeswa, menm si ou te mete yon gran wòb moun mè yo konn mete yo, epi kò ap toujou parèt. Li di non, pa bezwen wont, wont a kò pa wont pou sa, mete wòb ou byen bèl al legliz. Men sa ki te etonan bèl cheri m yo, m ap fè nou konprann. Se jan mwen mete wòb la, si nou kab remake sa, wòb la se yon wòb asòti li ye, ou ka abiye ou byen fre, imajine w, ou ka abiye ou byen fre kòmsa wè, men, wè, men devan, m ap vire dèyè a, se pou m ka montre nou wi, si nou wè m kanpe, mwen ap fè tout ti jès sa yo, konprann, sinon m pral retounen chita, paske m renmen lè m chita pou m pale, mwen parèt pi byen nan videyo an, paske m pa tèlman gen yon bon kameramann, kameramann mwen, se Kervinson, pitit mwen, m te prezante nou l deja, se nou de a n ap toujou jwenn sou chanèl lan. Epi, epi, Jou a mwen t abiye konsa, jou samdi an, Mwen t abiye konsa, m al legliz, nou wè dèyè m ap montre nou. Men se fòm kò mwen, kèlkeswa jan m ta ranje kò m, l ap parèt. Men sa m vle fè nou konprann, bon nou konnen legliz. Gen tout moun. Gen moun ki trè kalm, gen moun ki konprann, gen moun k al legliz k al priye tout bon, men gen moun k al legliz se menm moun, l ap gade ki rad moun nan te mete saba pase oubyen dimanch pase, èske se li l remet ankò, oubyen èske, bon, mwen menm, lè m al legliz, mwen menm se priye m al priye. Bon, dèfwa menm, m konn menm ap siveye pou m pa mete rad mwen te mete nan lòt jou pase, nan lòt saba pase. Epi wi. Se pandan mwen antre, epi pandan legliz tèmine, m ape sòti, epi mwen tande gen yon madanm k ap pale, alò m pa di li pale de mwen non, men fason l pale a, se kòmsi se yon bagay pou ta entimide mwen, oubyen paske mwen mete ti très mwen, li vle pale defo oubyen bon. Mwen menm leson mwen tire, sa m ap esplike nou, mes chéries, medam kreyòl mwen yo ki gen wondè menm jan ansanm avèk mwen, paske majorite nan nou se fanm wonn nou ye, medam nwa m yo, medam ayisyèn mwen yo, majorite nan nou se fanm wonn nou ye. Sa m vle fè nou konnen, Moun blanch yo li menm se moun ki fèt a fòm yo pla. Yo pa fèt avèk fòm sa nou ginyen an. Yo rete pla. Men se pa paske yo twò renmen l vre. Non, se pa paske yo twò renmen l. Apa kounye a mond lan evolye. Apa yo tonbe fè tou, yo kòmanse fè menm jan avè nou. Men ki p ap janm ka rive nan tay nou. Ou konprann? Sa m vle fè nou konnen, bèl doudou m yo, medam kreyòl mwen yo. Pa kite pyès moun entimide nou de wondè nou. Fè nou konprann nou lou. Fè nou konprann nou pa dwe abiye seksi menm jan ansanm avèk yo. Paske gen anpil nan yo, yo toujou vle lè yo soti nan lari se yo pou yo ap gade, piga yo gade nou. Se kòmsi nou pa fi menm jan, nou pa fanm menm jan avèk yo. Yo anvi felisite nou lè y ap gade nou. Men jalouzi pa pèmèt yo fè sa. Yo renmen wè nou. Yo renmen wè nou. Yo wè tèt yo nan nou. Yo wè tèt yo nan nou. Men nou konnen, gen anpil fi k pa gen kouraj pou l felisite fanm parèy li. Gen anpil fi k pa gen kouraj sa. Mwen menm, lè m wè yon fi byen kanpe, byen bèl, yon fi trè saj, trè sexy, nice, mwen kontan wè l, mwen kontan gade l. E si se yon moun ki pwòch mwen tou, mwen konn fè echanj avèk li, m ap felisite l. Men si se pa yon moun ki pwòch mwen tou, m ap gade l avèk yon bèl souri, m renmen wè l epi mwen pase. Men m pa pral entimide moun nan. M pa pral fè l santi ke li mal abiye oubyen fòm li pa bon. Non. M ap chita, se de fason pou m te ka esplike nou videyo a byen sa m ap esplike nou an. E sa m ap di nou la, se li rive mwen wi. Lontan, m te konnen yon ti jan timid. Mwen sonje lè m te Chili, Chilyen yo te konn, Chilyèn yo tout te konn ap gade m. Souvan menm m te konn santi m wont, poutan m pa t menm dwe wont. Yo te konn gade m yon fason. Se aprè, aprè anpil tan, Gen yon blan, bon, eskize m si m di blan, bon, se konsa yo di nan peyi nou, blan. Gen yon mesye ki apwoche, li di m konsa, yo renmen wè Molena konsa. Yo renmen wè nou. Yo santi yo ta menm jan ansanm avèk nou. Men yo vle fè nou pase, nou pa, nou pa, yo vle fè nou pase fòm nou pa bèl. Men poutan fòm nou bèl anpil mes chéris. Nou menm ki gen wondè menm jan ansanm avèk mwen, ki gen fòm, bon, m ap di nou byen. Kèlkeswa jan fòm ou ye, renmen l. Kèlkeswa jan tèt ou ye, renmen l. Menm si dèyè w, eskize m wi, m ap mete yon sapen pou m ka montre nou. Fò m fè demach yo tou wi, m p ap rete. Oh, chèz lan. Eskize. Fò m fè demach la tou wi, m p ap rete sèl chita devan kamera pou m ap pale. M ap fè demach yo pou m montre nou, tande, mes amours. M ap mete yon sapen. Ok, mwen kanpe pou m montre nou. M gen yon sapen nan pye m. Ou konnen, kameramann nan pa fin tèlman bon, cheri. Zanmi m yo. Ou wè, kounye a la m mete sapen an. Mwen kanpe. Kèlkeswa ou te gen dèyè w ki t on ti jan oubyen m pa konnen, kèlkeswa jan fòm ou ye, lè w abiye toujou mete ti sapen ou nan pye w, toujou byen bwòdè. Eskize ban m fon ti ranje ti kamera. Toujou ranje kò w byen bwòdè. Epi, pou m ka montre nou demach yo wi. Ou ka nan miwa lakay ou. Ou pa bezwen fè l devan moun, mari w gen dwa pa la oubyen mennaj ou, fiyanse w kèlkonk m pa bezwen konnen. Oubyen pitit ou, pandan w antre nan chanm nan, epi ou mete sapen w nan pye w. Epi w ap fè demach la, w ap mache pou wè jan, ou pa bezwen mannken, ou pa bezwen modèl, ou pa bezwen miss mond, ou pa bezwen miss inivè, m pa konnen, m pa byen konn non miss yo byen. Pou chèche jan pou mache, pou chèche yon jan pou ye, ou pa bezwen moun sa. Depi w son fi ou son rèn tande mes chéris bèl doudou m yo depi se yon fi ou ye ou se yon rèn ou pa bezwen moun pou ki ap di w ou pa ka fè bwòdè ou pa ka ranje kò w non gen yon fason pou ye gade wè nan miwa sa se pandan w nan miwa lakay ou wi ou mache ou kadanse ou kadanse. Epi ou mete rad ki ale avèk fòm kò w. Dayè wè ou menm tèt ou, ou konn kò w plis pase tout moun. E ou menm ki mèt tèt ou. Ou konn ki abiman pou pran. Ou konn ki jan pou ranje kò w, kòman pou sòti. Kèlkeswa fòm ou ta genyen an, ou konn ki stil rad k ap fè w byen. Oubyen si w ta gen wondè, si w ta gen fòm mwen tankou jan w wè m konsa, paske chak moun fèt a fòm, e chak moun inik nan fason pa yo. Gen yon bagay m ap fè, gen yon lòt moun ki p ap fè l. Gen yon bagay lòt moun ap fè, m p ap fè. Ou konprann? Si w ta gen fòm menm jan avè m, pa okipe pèsòn moun k ap entimide w, k ap twouve fòm ou pa bèl oubyen non, renmen tèt ou. Mete rad ou renmen, abiye jan w vle epi fè demach ou lakay ou. Lè w sòti, mache, mache bwòdè. Wè mwen menm, depi avan m al legliz mwen gentan prepare rad mwen oubyen nenpòt kote m prale, mwen gentan prepare rad mwen, mwen mete. Wè, m gentan mache depi lakay mwen devan nan miwa legliz la, paske depi w se yon fi, gen yon jan pou w ye tande mes chéris, ou pa ka pase yon kote endiferan, lè w fin pase, fòk moun nan, e bon, se bon, moun fòk moun nan swete menm pa gen koub nan wout la pou l te ka gade alonèt, nèt ale, fò l gade kanmenm, di byen, di mal, fò gon bagay pou yo di kanmenm. Wè ou fè demach yo lakay ou, nan miwa lakay ou. Lè w ap antre legliz la, ou gon jan ou mache oubyen nan konferans lan, kèlkeswa kote ou prale a, ou gon jan mache byen. Bon kèlkeswa pye w ta kwochi, fè egzèsis yo lakay ou, pou w pa sot tonbe sou talon. Paske depi se fi ou ye, se pou w mete sapen. Konprann? Lòt nasyon yo, lè yo wè nou nan lari, yo tèlman renmen wè nou. Lè n ap mache, yo santi yo ta tankou nou. Men elas, piske yo pa tankou nou, yo denigre nou. Yo twouve nou pa bon. Se pa bon nou pa bon non. Nou bèl. Hein? Menm si w ta gen lajan, li pa ta ka ba w kò sa Bondye ba ou natirèlman. Ou konprann? nan yo ki al ranje kò yo pou yo konsa, men yo pa ka menm jan ansanm avèk nou. Bèl doudou m yo, pa okipe yo ki pran pòz se big mama nou ye. Non, nou pa big mama. Nou se de bèl fanm kreyòl. Bèl fanm ki gen kouraj pou goumen avèk lavi a. On pakèt bèl rèn ki konn kisa nou vle. Humm! Pa koute pyès moun entimide w tande ti cheri. Pase li wè tèt li nan ou menm. Li santi l ta tankou w. Bon, lè moun nan rete li di w konsa o wi, e ou mete fo cheve. Sa k gen nan fo cheve a menm? Fo cheve a si non non fo a l gen, èske l pa gen cheve a? Depi l se cheve a, li natirèl wi, cheve. E li menm Bondye ba l cheve natirèl la, l ale li pran koulè, li mete ladann nan. Menm li menm ki te panse l t ap entimide m nan, li menm li pran koulè li mete nan cheve natirèl li a. Epi mwen menm ki mete ti wòb mwen byen seksi, Poutèt fòm mwen ki parèt ladann se Bondye ki ban mwen l tou natirèl, li konprann pou l pale m mal. Gade mes chéries, gen moun ou mèt ap parèt devan yo tande y ap pale w mal, pa reponn tande. Pa reponn. Ou konn sa pou w fè lè sa, enpoze w. M ap kanpe ankò pou m montre nou. Lè sa enpoze w. Si se de cheve a li t ap pale mal, ou konn sa pou w fè? Ranje, gade. Si cheve, ou konnen mwen menm se yon très mwen genyen, m fè chou, m p ap ka fin montre nou. Men m ap fè demach yo pou nou wè, tande. M p ap di anyen pou m pa montre nou. Menm si m pa gen bon kameramann, paske kameramann mwen an, nou konnen e pitit mwen deja, m te di nou sa deja. Kounye a m ap montre nou kòman lè w gen ti cheve paw la oubyen si se yon ti grèf oubyen yon ti perik pase m konnen nou fanm kreyòl mwen yo m konnen nou renmen met ti cheve nou e sa pa pwoblèm ou konprann si se yon ti cheve ou mete devan tèt ou e kèlkeswa l t yon ti perik oubyen l t yon ti grèf sa l ye gade lè w tande y ap pale de sa ranje ti cheve w. Ou ranje l konsa gade epi ou ranje epi ou ranje kanpe w hey epi gade ou ranje kanpe w ou ranje kanpe w ou enpoze w gade ou wè. Ou vire, ou kanpe an, m te di nou sa deja, ou pa bezwen mannequin, ou kanpe an bwòdè, ou wè, ou fè pòz. Humm! Ou fè moun nan santi ke ou twò fyè de ou menm. Humm! Ou twò renmen tèt ou menm. Big Mama sa l ap pale de li mal la, ou tèlman renmen Big Mama sa. Men sèlman, nou gen pou nou fè ti rejim tou piti, fè ti spò lè nou leve lakay nou, fè ti egzèsis, fè ti monte desann. Ou wè m ap montre nou. Ou fè ti monte, ou desann, ou fè ti monte, ou desann, ou fè ponyèt yo konsa. Nou konn ti egzèsis yo byen. Pou moun ki gen bon entènèt, wifi, ale sou YouTube, n ap jwenn tout sa yo. Fè bon ti egzèsis. Menm si ou te fè 2, 3, 4, 5 pitit, 6 pitit, sa se son fè nòmal. Depi se fi ou ye, fò w anfante. Aprè w fin fè timoun yo, toujou fyè de tèt ou. Toujou renmen tèt ou. Kenbe kò a pwòp, kenbe kò a fre. Toujou mete ti abiman w renmen, sa ki apral ansanm avèk ou. Pa okipe pè pyès moun fè w konprann fòm ou pa bon, fòm ou pa bèl. Nou menm mesye yo tou, ankouraje bèl medam nou yo. Ankouraje madanm nou. Si moman sa se twòp pwa l ta pran, ah di cheri ou fè ou pran twòp pwa, fè ti egzèsis, men sa pou fè. Men pa di l vant li gwo, e tete l gwo, oh non. Tout moun konnen gon lè w rive ou pran pwa. Mwen menm m te tèlman fin sexy kò mens. Bon, pandan dènye ane sa yo m tèlman pran pwa. Poutan se pa paske m tèlman gen apeti, m tèlman ka manje non. Lè lè rive pou w pran pwa, menm si w fè ti egzèsis, menm si w fè spò, tout sa, w ap toujou pran pwa. S on fason pou m di nou cheri m yo, renmen tèt nou, kèlkeswa jan nou ye a. Kèlkeswa fòm ou ta genyen, Renmen tèt ou. Mete bagay k ap fò, mete bagay ou renmen, bagay ki ap prale avè w. Toujou enpoze w. Epi montre moun nan, bon, ou twò renmen tèt ou menm. Lè moun nan panse li ka pale w mal de fòm ou, de tèt ou, de jan w ye a, montre moun nan ou fèk tonbe amourez ankò de tèt ou. Nou tande bèl cheri m yo. M ap kite nou la. Mwen gen lòt bèl videyo toujou m ap prepare pou m lage pou nou. Pa bliye abone, like, pataje, kite yon ti kòmantè pou mwen. Nou gen pou nou rankontre m ankò nan lòt videyo. M ap tann nou tout, gen plas pou nou tout. Tchao! Ou gentan fè 2 videyo kounya. E mwen menm?